E sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Tout fanatik Jerry Nèg Okap yo, nou konn sa li deja. But, Rezi Show, Zoleo, m big up ou. Donk, mezanmi, tout fanatik Rien que la vérité, jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avè nou, ke m konnen anpil nan nou n ap tann Rien que la vérité a, e nou pa gen, nou enpasyan. Jodi a m vin fè nou konprann ke Rien que la vérité a fè yon ti kanpe pou plizyè rezon. E m kwè ke pou plizyè rezon sa li kanpe a, byento n ap konn poukisa. Men, pasyans, m pa ban nou ni jou, ni dat, n ap jwenn li, men just pasyans, n ap jwenn li. Kontinye abòne avèk chanèl la, paske m renmen nou tout. E akoz de nou menm, nan yon mwa la, m fè 10K abòne. Donk, 10 000 abòne, si nou chak moun ki abòne ta ban m 1 ewo, sa vle di m ap gen 10 000 ewo. Donk, mèsi anpil, m renmen nou tout. Kontinye sipòte Jerry Nèg Okap. Apre sa, n ap gen yon bèl epizòd k ap vini sou chanèl la k ap move. E m ap pran poz, poz m ap pran, n ap konn pou ki rezon. M renmen nou tout. Donk, kontinye abòne a chanèl la pandan m pran poz la. Ay, se Jerry Nèg Okap. Pour toi, je te donne pas la moindre seconde de mon temps. Je t'aime, mais franchement, t'es pas dans mon genre. Rien que la vérité.